Viris sa vin pou detwi lemonn antye. Nou tout ka pran l. Li pa konn moun wouj, li pa konn moun nwa. Ni rich ni pòv. Pwoteje tèt nou. Pwoteje timoun, granmoun yo. Kapital kou pwovens, nan dyaspora, tout moun nan geto. Mi kèk konsèy Fanmi Ekip pote pou nou. Pèsonn p ap ka wè viris la e w pa konn kilè w ap pran l. Se sèl prevansyon ki pral ede w pwoteje tèt ou. Mikwòb la nan tous, li nan baye, li nan estènen, li nan akolad, li nan bay lamen, li nan tout sa n ap manyen. Men kèk prekosyon nou dwe pran. 1, Evite salitasyon twò kole. 2, Evite moun touse nan figi w. 3, Pa touche okenn pati nan figi w si men w poko lave, paske mikwòb lan trè sansib. 4, Lè w fin manyen lajan, manch pòt, lave men w ak savon oubyen ak likid oswa sanitizer oubyen nenpòt bagay ki fèt avèk baz alkòl. Pwòpte kay nou, jete fatra yo alè. Si w remake w ap touse, gri, tèt fè mal, chache jwenn lopital ki pi pre w la. Epi pa menase moun ki gen sentom viris la. Pa imilye moun. Okontrè, si nou ta remake yon vwazen, yon vwazin nou ta gen sentom nan, rele nan nimewo konsène yo bay lan pou mete moun sa an karantèn. Nou tout se Ayisyen, youn pwoteje lòt. Pwoteje tèt nou.